Èske yon moun ka vrèman chanje nan yon relasyon, oswa èske w ap pèdi tan ap tann? Wi, moun kapab chanje. Men, yo pa chanje paske ou vle sa. Yo chanje lè yo rekonèt pwoblèm nan, yo pran responsabilite, yo deside grandi, yo fè aksyon ki montre sa. Vrè chanjman pa yon pwomès. Vrè chanjman se yon modèl konpòteman. Pa sèlman koute sa moun nan ap di, gade sa l ap fè. Yon eskiz san chanjman souvan mennen desepsyon k ap repete. Aksyon montre angajman, konsistans revele karaktè. Si w ap tann yon moun chanje epi ou pa konnen kisa pou fè, ann pale. Pran yon kopi Le Renouveau de la Relation epi pran yon randevou konfidansyèl avèk Love Counseling Center. Nou sèvi moun ak koup atravè Florid. Nou aksepte asirans. Nimewo telefòn pou rele se 561 827 27 60. Nou pa ka tann ki lè pou nou wè w, pou nou ba ou konpetans yo, pou bati yon relasyon djòl loulout kote ke nou de a kontan ladan l. Ou merite yon bon relasyon, men w ap bezwen konpetans pou bati li. E se poutèt sa nou egziste, pou nou ba ou konpetans yo. Rele nou jodi a nan 561 827 27 60.